Salut, salut, salut tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Espere le Seyè li fè gras ase. Nan videyo sa, alò nou ka wè m ap ri. Donk se yon bagay m twouve ki trè enteresan, e sa k ap pase nan kominote nou yo, e aprè, ebyen, Etazini li menm li chwazi, ebyen, pou li pèmèt aske, ebyen, Ayisyen nou yo kapab chwazi yon lòt vwa pou yo antre nan Etazini. Sa vle di pou yo antre pa vwa legal. Alò, jan m te di nou deja, donk se politik pa yo, Biden li menm ki wè, ebyen, repibliken fokis sou bagay la, li wè sa kapab afekte pati l la. E se si, apre 2 zan, yo pral nan eleksyon. Pou l retire fokis la sou li, li oblije fè bagay la yon lòt jan. Donk, men se pa paske li renmen nou vre, se pa paske yo vle sipòte nou vre. Dakò? E sa k fè m ap ri a, se paske m gen menm gwoup ayisyen m yo, m wè genyen k ap batay antre lòt. Sa ki Ayiti yo, m ap tann yon seri mesaj, k ap voye mesaj, se vle yo pa vle pou yo te dyaspora, donk se, ou konprann? M ap redi nou ankò, e si nou rele yon moun, donk moun nan di nou li pa ka sipòte nou, donk an nou kontinye. Ou ka tcheke lòt moun, yo pa pwouve, ou ka tcheke lòt moun. Nou pa oblije ap joure moun nan, di se vle li pa vle. Moun nan gen dwa pa kalifye. Li gen dwa pa ka reponn swivan size fanmi moun nan. Swivan gwosè fanmi moun nan, valè moun li gen nan fanmi, li gen dwa pa ka reponn. E dezyèm bagay, li gen dwa pa kalifye si moun nan li menm, donk li pa clean, li gen dwa pa kalifye. Donk nou pa oblije, hein. Donk m ap gade moun isit menm, gen de moun isit k ap babye yon mwayen pou yo repouse moun k ap vini yo. E m ap di nou kite moun yo repo yo. Ok? Donk, mwen menm avèk ou, m panse vwa nou, nou bezwen leve vwa nou pou nou, enben, blame oubyen joure moun ki te responsab pou te fè peyi a bon pa regle anyen yo. Paske se yo menm, se yo menm jiskaprezan. Donk y ap mal jwe. Paske lè w mal jwe, lè w mal travay, ou pa ka gen bon rezilta. Se rezilta sa a menm pou genyen. Dakò? Se rezilta sa a menm, menm, menm pou nou genyen. Gen de moun isit ki ap poze kesyon, ki di poukisa, enben, Etazini li menm li pa legalize pil moun ki la yo avan pou l ta montre l ap ede Ayiti vre. M konn poze menm kesyon an tou. M poze menm kesyon an tou. Donk, men, donk se pa le moman. Donk se pa le moman. Sa vle di sa se politik pa yo, tankou jan m di nou, se pa renmen yo renmen w, men y ap fè politik. Repibliken ap fè politik avèk demokrat. Donk yo jwenn de peyi kote lidè nou yo p ap regle anyen. Yo, donk yo ka sèvi avèk nou pou yo pèmèt aske politik yo pase. Antouka, mwen ankouraje nou. Donk, nou divize ase. Nou divize ase, pa kite bagay sa yo divize nou plis. Dakò? Pa kite l divize nou plis. Ou menm ki isit, si ou pa ka sipòte, jan m di w deja, donk pa repouse moun, yo kap toujou jwenn lòt moun ki sipòte yo. Mwen menm, gen anpil moun k ap rele m, podyab m pa ka sipòte, men m pa oblije goumen avèk moun nan, m pa oblije di l, li pa oblije vini. Donk mwen menm ki la, m pa ta renmen al lòt bò a, jan lòt bò a ye kounye a. E si m te lòt bò a, m kwè nan fon kè m, m t ap bezwen vini tou. Ok, m pa pral repouse moun nan. Donk de mèm, ou menm ki lòt bò a, donk ou gon bon ti tan devan w, ou kab toujou gen posiblite pou jwenn yon lòt moun ki sipòte w. Ou pa oblije ap joure, voye vye mesaj, e chak fwa nou voye mesaj yo, yo pataje yo, li pa fè nou pi bèl. E se sèl kominote nou an. E lòt kominote yo, y ap degaje yo la, y ap travay, y ap travay, y ap prepare yo, men w p ap tande y ap goumen nan sans n ap goumen an. Donk, an nou gade kalm nou, an nou gade li kalm, epi, donk, fè bagay avèk plis souplès. Dakò? Mwen, youn nan bagay ki fè m ap, alò, m ap ri pandan tout jounen an. E daprè rapò m ap jwenn, e yo fè m konnen, gen anpil nèg ki te gen ti reyinyon yo konn ap prepare. Alò, reyinyon pou yo kapab prepare pou manifestasyon, yo pa ka jwenn moun pou yo reyini ankò non. Youn nan pwoblèm, youn nan pwoblèm m sispèk n ap bay yo, di menm moun ki te gen ti moto yo, yo kòmanse ap vann yo. E m ta swete ou menm ki gen yon ti bout tè ki fò Ayisyen toujou, se pa li menm w al vann, Donk, si w al vann li, ou pa Ayisyen ankò non. Donk, se sa k genyen. Sa vle di, moun yo pa ka jwenn moun pou yo reyini, m ap mande lè y ap fè manifestasyon, èske y ap jwenn moun tou? E m ta kontan tou. Donk, se konsa li ye. Antouka, 2023, an nou pwojte yon lòt imaj. 2023, an nou fè si nou devni yon lòt pèp, nou devni yon lòt nasyon. Ke Bondye beni nou, Bondye gade nou. Ale.